Bondye beni nou. Bondye m nan beni nou. Nou di Bondye mèsi aswè a pou nou kapab la ansanm avèk ou. Se yon privilèj nou bay Bondye glwa. Amèn. Depi dimanch, Lesenyè Jezi t ap pale avèk nou. Nou di Bondye mèsi. Li gen pawòl pou nou. Bondye pa janm manke pawòl pou pitit li. Toujou gen pawòl pou pitit li. Se sa ki fè yon moun ki pa anbrase la parole de Dieu w ap gen pwoblèm. Paske se nan pawòl la w ap jwenn pou maryaj la, w ap jwenn pou pitit la, w ap jwenn pou zanmi ki bò kote w. Se sa ki fè menm pou granmoun yo, m ta swete ke nou pa fèmen zòrèy nou. Men sa Bondye di nan le livre Tit chapitre 2. Bondye di nou menm granmoun yo ansenye jèn moun yo kòman pou yo mennen fwaye yo. Sa vle di ou menm sa n ap di a gen dwa pa pou ou, men li bon pou ramase l. Paske o kou de la wout w ap jwenn yon moun ki bezwen l. Ou menm tou kapab ansenye moun sa a kòman pou li kapab mennen fwaye l. N ap viv nan yon tan ki tèlman dwòl. Sa vle di espesyalman jèn moun yo ki marye, nou konnen gen anpil moun ki leve, se pa vrèman paran k leve yo, se moun nan k leve tèt li. Alò ou menm ki gen, ki avanse an aj e ki te pase yon nan tras sa a, sa vle di ou menm ou kapab montre moun sa a kòman pou l ale. Le pli souvan nou antre nan fwaye avèk sa manman papa te ba nou, tandiske a moun nou pral viv la se pa papa nou. Nou ramase tout sa papa manman te ba nou, nou vle aplike li anndan fwaye a sou moun ke Bondye ban nou an. E le pli souvan sa pa mache. Paske papa w a manman w te gen yon metòd, ou menm avèk moun sa sipoze gen yon metòd. Ou kapab tire nan sa papa manman te ba ou. Ou kapab, ou pa kapab pran sa yo menm yo genyen pou mennen nan fwaye pa w. Sa k fè anpil fwaye konn gen anpil difikilte. Anpil difikilte. Aswè nou la, nou te kòmanse pou n te di ki bezwen lòm yo. Nou konnen ke nou menm lafanm nou te kreye akoz de lòm. Se lòm ki mennen nou la. Kèlkilanswa jan ou wè yon òm, se li menm ki mennen nou la. Si l pa t gen bezwen, nou menm nou pa t ap la. Se yon bezwen ki fè nou fèt. Lè lòm fin kreye tout bagay, Adan fin kreye tout bagay, tout bèt yo l ba yo non, Lesenyè Jezi pèmèt li ba yo non. Epi li menm, Bondye nan konpasyon l, li wè ke Adan manke yon bagay. Lè Adan gade l pa wè okenn lòt anyen ki sanble avèk li. Alò Bondye li menm pral kreye lafam. Se sa k fè nan Jenèz 2, 18, li montre nou ke nou menm lafam te kreye akoz de lòm. Bondye di li pa bon pou lòm nan rete sèl, sa vle di m ap kreye yon èd ki pou ede l. Poukisa ou la lafam? Ou la pou ede lòm. M te di si pou ede lòm, fò w konn sa lòm gen bezwen. Si pou ede yon moun, fò w konn sa moun nan gen bezwen. De lòm, kisa lòm bezwen? Nou te di maryaj se yon enstitisyon ki diven epi l sakre. Yon moun ki antre ladan l, se pou w konnen nan kisa w antre, paske Bondye li menm li bay kisa maryaj ye. Nou te pale de tou sa. M kwè pitit gason Jezikri yo te kontan dimanch. Te vrèman kontan paske yo te santi ke sè Latouche t ap pale an favè de yo. Amèn. Yo te jwaye. Yo te, oh wi, oh wi, se si e sèten. M kwè pitit gason yo gon chèk y ap voye bay sè Latouche. Voye l nan Jòjya. M ap jwenn li. Depi w voye l Jòjya, m ap jwenn li. Depi w voye chèk la Jòjya, m ap jwenn li. Voye li paske m konnen ke gen bagay ki plis, ou konprann, fi a pral plis ranje li, kijan pou l sèvi mari a, kòman pou l gade mari a, kòman pou l pran swen cheri a, paske se tou sa. Kalme timoun yo. Fèy kowosòl se pi bon bagay ou pou fèy kowosòl bay timoun nan, epi timoun nan dòmi. Ou menm manman ou nou regle sa. Ou konprann? Paske ti, le pli souvan depi nou fin marye nou panse ke se timoun nan toutan k pral rete ansanm avèk nou. Nou bliye timoun sa pral sòti, li pral fè vi l. Ou menm avèk mesye a se nou de a k pral rete. E le pli souvan nou pa etabli yon kominikasyon ki tèlman fèm avèk moun ki pral rete ansanm avèk nou an. Se lè timoun nan fin deplase, kounye a ou wè nou toulede kounye a nou oblije rekòmanse. Li pa ta sipoze konsa. Li ta sipoze pou n mete timoun nan nan pozisyon l, pou n mete mari a nan pozisyon l. Lè timoun sa sòti, mwen gen 6 timoun, kite m di w y ap sòti. Yo prale. Yo tout pral fè wout yo. Yo tout pral fè vi pa yo. Ke w renmen l, ke w pa renmen l, yo tout prale. E se ou avèk mesye sa k pral ret ansanm. Malè a ou menm si w te kite chalè nou ale pandan ke timoun yo te la. Malè a ou menm si w pa t kenbe kominikasyon fèm, se lè yo fin ale kounye a pou al chache konnen sa mari a gen bezwen, kisa l te renmen. Fristrasyon lè sa w fin granmoun. Fristrasyon. Se depi kounye a ou chache tout bagay sa yo, mete timoun nan plas timoun, mari nan plas mari, madanm nan plas madanm, epi lavi kontinye. Amèn. Nou bay Bondye glwa. Nou te pale tou sa, nou di gason yo men kijan pou yo mennen ba koze yo. Amèn. Nou te di e pitit fi Jezikri men kijan pou yo mennen pitit gason yo, afin ke pou tout bagay kale an plas. Nou di kat bezwen de lòm, se te premye a, se te le respè. N ap jis fè on recap pou ou. Nou te di se respè ki premye bezwen gason. W ap wè ke Jezi Kris bay gason respè. Jezi Kris mete gason anlè, li mete l anba l pou gason li menm, li kouvri fi a. Sa vle di ou menm, le moman ke w pa bay gason respè, gason li menm pral gen pwoblèm ansanm avèk ou. Nou te wè dezyèm nan se entimite seksyèl. Amèn. Nou wè ke si ou pa respekte mari a, menm nan entimite seksyèl la, w p ap respekte l. W ap wè ke ou jis la pou la. Ou konprann? Ou ba l on bagay paske ou konnen ou la, se ou pou ba li l, ou ba li l. Ou p ap ranje, kòmsi ou p ap prezante w vrèman, se kòmsi on manje ou fin ranje, mesye a parèt, li wè l gen apeti akoz de manje sa. Amèn! Pou l manje trè byen. Paske se la l manje, se la l bwè. Nou te wè se soutyen entèn, relasyon amikal, nou wè pitit gason nou yo renmen pou yo zanmi nou, pou yo byen ansanm avèk nou. E n ap pran yon relasyon ki pa gen zanmi ladan l, nou se madanm avèk mesye vrèman, l p ap byen mache. Paske se lè yon moun zanmi w, li kapab di w tout bagay. Depi l pa zanmi w, li p ap kapab di w tout bagay. Lè mesye a zanmi w, l ap toujou fè jwèt ansanm avèk ou, l ap pale ansanm avèk ou, l ap di w tout bagay. Men depi l pa zanmi w, li toujou gon bagay l ap sere pou ou. L ap sere l. Paske l konnen gon bagay li gen dwa di w la epi w gen dwa gade sa mal. Sa vle di li bon pou pitit gason nou yo zanmi nou. Soutyen entèn, fò nou kapab ede yo. Ede pitit gason nou yo. W ap tande m toujou ap di pitit gason nou yo, se konsa mwen m rele mari m. Se pitit gason m li ye. Sa vle di, lè w ede moun nan, ou kapab fò nan yon bagay, moun nan fèb nan sa ke w fò a. Men ou menm fò w kapab ede l. Fò w pa di dat ou te la, kote w te ye, kijan w fè pa konn sa, li pa bon konsa. Paske menm jan ke m te di dimanch lan, menm lè w ap ede yon gason, fò w konnen se gason l ye pou desann byen ba. Fò w respekte l pandan ke w ap ede l la. E se konsa Bondye li menm, l ap beni w. Mentnan, aswè a, se pa de pitit gason nou yo vin, amèn. Nou vin pale, nou vin pale de bèl pitit fi nou yo, Leseyè Jezi bay pitit gason yo. Amèn. Nou gen de joli fanm bò kote nou. Yo klere tankou dlo. Klere. Yo se limyè lè mesye yo nan fènwa. Mesye yo pa bezwen anyen pou l jwenn yo paske yo tou klere. Amèn. Nou bay Bondye glwa aswè a. Nou te di nou pale de kat bezwen de lòm, men aswè a nou pral nan kat bezwen de la fanm. Fò nou youn konnen ki bezwen youn lòt pou nou kapab sèvi youn lòt. Nan maryaj la nou la pou nou sèvi. Pou nou sèvi youn lòt. Se sa k fè Jezikri di, kò mesye a pou ou, kò pa ou pou mesye a. W ap sèvi mesye a, mesye a ap sèvi ou. Nou la pou nou jwe wòl sèvant lan anndan maryaj la. Se sa k fè l ap toujou di si w gade patenè w la oubyen konjwen w lan yon lòt fason. Ou la pou w sèvi l, li menm tou li la pou li sèvi w. Oparavan m te di pitit fi Jezikri yo kreye paske lòm te nan bezwen. Sakrifis. Gen lè l santi l ta kouche nan kabann nan toujou, men lè l konnen l gon w bèl pitit fi bò kote l fò l te kè li, li soti l al travay. Amèn. Sa vle di l fè sakrifis pou ou. Legliz la fè sa, bon, Jezi Kris fè sakrifis pou legliz la, Lè w ap gade wè, Jezi Kris fè sakrifis pou legliz la. Se sa k fè sa, legliz la pa boulvèse. Nou pral wè kat bezwen a la fanm aswè a. Ou menm pitit gason Jezi Kris a, lè nou sòti la, piske ou konnen bezwen yon moun, ou pa kenbe bezwen l nan men w pou kache bezwen l. Amen. Tout moun ap tande, amen. Konnen bezwen, si se sa, l p ap fonksyone. Depi w kenbe bezwen l, li p ap fonksyone. Se gade w gade w wè l pa fonksyone. E w bezwen pou l fonksyone. Sa vle di bezwen l sipoze byen fèt. Kat bezwen de la femme. Nou wè premye bezwen yon fanm se sekirite. Fò fanm nan santi l an sekirite. Se sa k fè pandan ke la fanm vini pou l ede lòm, pa janm gon fi ki marye san l pa wè mesye a t ap fè yon bagay. Li te mèt pa vizib. Mesye sa gon bagay li t ap fè. Li te mèt pa vizib pou tout moun wè, mesye sa gon bagay li t ap fè. Paske li p ap de bra pandye pou fi a vini. M pa bezwen konnen kijan w te renmen. Di m ou tèlman gen lanmou nan kè w, m ap di mèsi Bondye men w te wè mesye sa t ap fè yon bagay. Pandan ke ou wè l ap fè yon bagay la, li di w li renmen w, ou di wi. Ou renmen l wi, men sa k nan men l lan tou te yon bagay li t ap fè. Paske si l pa gen anyen ou p ap an sekirite. Se sa wi, Jezi Kris vini, li mouri pou legliz. Li bay legliz yon imaj pou legliz gade. Lè legliz gade imaj la, legliz pa gen pwoblèm pou l avanse l vè Jezi Kris. Paske l an sekirite. Li byen gade. Gon sakrifis ki te fèt la. Madanm nan ap santi l byen, se lè ke se vre, pa gen anpil wi, pandan ke l ap viv ansanm avèk ou, li wè w ap fè efò. W ap fè efò pou mete l nan yon pwen konfò. W ap fè efò pou kapab ba li sa ke l gen bezwen. Li kapab pa sa ke li gen dezi non, men sa ke l gen bezwen. Paske bezwen an avan, aprè sa n a pale de sa ke w dezire. Amèn. Madanm nan fò l santi l an sekirite. Lè ke madanm nan pa an sekirite, ou menm, li pral prive w de yon seri de bagay. Tout fi ki pa santi yo an sekirite, yo pral prive mari yo de yon bagay. E si w gen yon madanm ki pa konprann la parole de Dieu, ou pral prive de anpil bagay. Si w gen youn ki gen krent Bondye, ou kapab prive de yon bagay. E l kapab fè efò tou pou l pa prive w de yon seri de bagay. Ou ka gen yon ti mank, men pa yon pil mank. Amèn. Men yon fanm ki pa gen lakrent Bondye, si l pa an sekirite, ou gen pwoblèm. Fò w fè fi a santi l an sekirite. De pawòl ou, de sa ke w ap fè, de jan ke anviwònman l ye, fò w fè l santi li an sekirite. Si l malad, si gon pwoblèm ki vini. Paske nan tèt li, tèt li toujou ap travay, kisa k kapab pase? Fò l gen sekirite. Fò l wè li menm si l tonbe la, èske vrèman l tonbe nèt? Èske l gon bra l kapab tonbe nan men l, bra sa ap redrese l? Fò l wè sa. N ap wè dezyèm nan, amèn, afeksyon non seksyèl. Mesye yo kapab di, eh, c'est la touche. Afeksyon non seksyèl, kote w pral la bagay sa? N ap rive, hein? N ap rive. Afeksyon non seksyèl. Men sa k genyen. La fanm pa, kòm mwen te di dimanch, la fanm pa kòmanse menm jan gason. M te di yon gason gen dwa fèk fin met manman l nan semetyè epi l rive lakay li, li pase yon bon moman avèk madanm li. Pa gen pwoblèm. Sa e pa bagay li pote nan tèt li. Men la fanm fin depoze manman l nan semetyè, ou gen pwoblèm. Tout li menm pati. Manyen l la pa gon bal ki pati. Pa gen anyen k mache. Sa vle di fò w vrèman konnen kijan pou mennen la fanm, pou kapab gen yon fanm nan men w lè lè a rive pou n al fè tranzisyon an. Pou tout moun kapab nan bon chemen. Lè m di afeksyon non seksyèl, ou pa kapab jis pran fi a pou di konsa ou vle vwayaje. Ou pa ka jis di fi a konsa, alò m jis santi la m vle vwayaje. Li gen dwa, menm si l gen viza, li gen dwa di w l p ap pati. Li gen dwa di w l p ap pati. Paske li menm li poko nan ond pati a. Ou menm ou nan ond lan, li pa nan ond lan. Se ou menm ki pou rale l vini nan menm ond ansanm avèk ou. Se afeksyon ki mennen yon fi nan entimite seksyèl. Fi pa antre kòm gason. Afeksyon. Si w bezwen madanm ou pandan lanwi, pandan jounen an, bay yon pawòl. Di yon mo. Amèn. Voye yon ti not. Hein? Pandan l te kite w lakay la, fè yon bagay lakay la. Menm si manje a pa bon, lè l vini l ap manje l, tande ou tounen, ou gentan tounen radyo a. Manje a pa gou, manje a pa gou non. L ap manje paske se ou k fè l. Ou gon bagay ou depoze nan kè l la akoz de manje ke w fè pou li a. Lè l vini sot nan travay la, l wè se ou, oh, ou met timoun yo dòmi, pitit mwen, w ap pase yon moman agreyab. W ap di Jezi, tout jou se te dimanch, ou t al adore. Tout jou, ou t ap di, pito tout jou se te dimanch, n ap toujou nan adorasyon. Se konsa lafanm ye. Gon pawòl ou pral di ki pral reveye l. Gon bagay ke w fè ou pral reveye l. Konsa li menm ou pral wè li menm l ap vini a ou menm. Men si w jis parèt la, ou panse w vle vwayaje, w ap vwayaje pou kont ou. W ap mache pou kont ou. Li pa gen lechwa l ap sèvi w, etandone madanm, l ap sèvi w, men li menm li pa la. Kapab gen yon sikonstans. Amèn. Paske tout jou pa dimanch, pa vre? Gen jou k kapab pa gen adorasyon, men fò nou priye kanmenm. Tout jou pa dimanch. Kapab gon sikonstans, mesye a, konprann nou nan vwayaj la, fò nou tout derape la, kapab gon sikonstans konsa. Mesye antre la, son bagay li bezwen la, madanm ni la, li pa gen tan, fò l pran yon bagay. Ou ba l yon bagay. Amen! Pa pral di l konsa fò l te mennen w Jakmèl de Jakmèl, Leyogàn de Leyogàn antre Fontamara. Fontamara, tout pakou sa yo p ap gen tan, paske li menm li prese. Fò w konprann sa tou, gen tan konsa. Men tout tan pa ka konsa. Tout tan pa ka prese, pa ka prese. Gon lè fò machin nan fè yon ti tan nan wout tou, konprann, pou l met gaz. Konprann, chanje lwil la. Gon tan, gon tan pou sa. Nou pa kapab ap kouri. Quand il s'agit madanm avèk mesye, nou pa ta sipoze ap kouri, non. Nou pa ta sipoze ap kouri. Gen gason ki pa janm konn kò madanm yo. An nou pale aswè a. Gen gason ki pa konn kò madanm ni. Paske toutan se nan fènwa yo ye. Toutan se nan fènwa. Hein? M ka konprann si w te nan mòn. Men mon lanp tèt grida pou ta gen. Toutan w nan fènwa, si fènwa pa rive w pap vwayaje. Mesye a pa janm konn kò madanm ni. E si madanm nan ta vin gon pwoblèm nan kò l tou l pap konnen. Etan done gason sipoze konn kò madanm ou. Ou sipoze konn kò madanm ou. Se kò kò sa se kò w li ye, ou sipoze konnen l. Men se lè ou konnen kò a tou ou kapab konnen ki kote pou pase nan kò a pou fè fi a vini a ou menm. Bon. Pwoblèm. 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 Se sa. Fò w konnen. Men sa k pase. Men poukisa m di sa? Dans la vie on ne sait jamais. Ou pa konnen ki maladi ou ka vin pran. Ou pa konnen ki maladi li ka vin pran. Lè w pa konnen kò yon moun, ou p ap konnen si kounye a m fè yon stroke, menm lè m fè stroke la, fò m konnen kijan pou m ale avèk frè Latouche. Paske si w etidye moun nan, w konnen l, si w pa ka fè A, ou ka fè B. Èske nou konprann? Gon fason pou toujou kapab ale, pou toujou jwenn avèk kè moun nan. Gon fason kapab ale pou toujou jwenn ak kè moun nan. Paske se pa yon sèl chemen, se vre Pòtoprens, bon, kapab, m kwè m sot Pòtoprens lontan, men kab gen anpil chemen pou antre Pòtoprens. M se yon moun Jakmèl. Men si se yon sèl chemen w konnen, si chemen w konnen an bloke, sa k Si se sèl Tara Boulva w konnen pou al lakay ou. Si gon aksidan devan w, aksidan an dire 3 jou. Ou kanpe la jamè. Paske se yon sèl chemen w te konnen k pou mennen w lakay ou. Lakay ou tou prè la, men w pa ka rive. Ou bloke a jamè. Fò w konnen de Tara gen anpil ti wout ki pou mennen w lakay ou. Kay ou se pou ou, pa gen moun k ap kouri dèyè ou, menm si w ta fè wout kwochi, pa gen moun, kay ou se pou ou. Men si se yon sèl wout ou gen, ou gen pwoblèm. Fi a gen anpil bagay nan li. Gen fi k p ap pale, gen fi k p ap janm di w anyen. Li rete la, li p ap janm di w anyen. Li p ap di w se tèl bagay ki fè m kontan, se tèl bagay pou w fè. Paske, sa k fè sa, gen gason, si madanm ni kòmanse di l konsa, apa de Tara Boulva a, ou ka fè yon lòt chemen la pou w tonbe lakay la. Kounye a l kòmanse sispèk fi a. Fi sa k ap pale a, kijan l fè gen tout pawòl sa yo nan li? Kote l jwenn a tout bagay sa yo? Kounye a gon pwoblèm ki anonse la. Gen gason konsa. Men ou pa wè la femme, la femme fèt avèk tout, kòman m ta di sa? Yo pa, gen yon seri de bagay yo pa bezwen al lekòl pou yo, pase l nan yo. Konprann? Yo, li nan yo. Li nan yo. Li nan yo. Sa vle di, lè ou gen gras, se gras wi, lè yon fi ap di w men kijan l ye, men kijan l ye, men kijan l ye, se yon gras. Paske gen fi k p ap di w. Ou chèche l, si w jwenn li, ou jwenn li. Si w pa jwenn li tou, tou la. Paske l gen dwa gen pè nan kè l. Espesyalman si moun sa, se yon moun ki te fè yon esperyans ki pa t bon. Si moun nan te fè yon esperyans ki pa t bon, dayè, gen anpil bagay, si w pa vrèman ouvè avèk moun sa, w p ap konnen. E sa k fè li bon pou zanmi madanm ou, li bon pou madanm ou zanmi w. Ou gen dwa nan relasyon avèk moun nan, se ou menm kè w kontan, men kè l pa janm kontan, byenke l kapab fè sanblan. Paske gon bagay ki te rive l ki te pwofon, li pa kapab eksplike l ansanm avèk ou, li menm li la, li oblije sèvi w, men l pa ka la. M pa konprann si m fè sans. Li ap sèvi w paske li pa gen lechwa. Li la pou l sèvi w. Men pandan l ap sèvi w la, li menm li pa la. Akoz de sa k te rive l la, li pa kapab eksplike w de li. Emosyonèlman, l gen yon pwoblèm ki vle detwi l. Men l pa ka pale l ansanm avèk ou. Paske l konnen si l reveye sa, l pale l ansanm avèk ou, li pral gen pwoblèm. Ou kapab pran bon jouman pou li, ou kapab fè kont ansanm avèk li, ou kapab ap boulvèse l akoz de sa. Li kenbe l nan li menm, kounye a menm, li sèvi w 30 an, 40 an, 60 an, li pa janm kontan. Se ou k pase bon moman, li pa janm pase bon moman. Se ou menm kè w kontan, men kè pa l pa janm kontan. Etandone fanm seksyèlman li sèvi w, paske l konnen l la pou l sèvi w. Men li menm, kè l pa janm kontan akoz se yon brimad li te pran. E w pa janm konn sa. Li bon pou nou zanmi madanm nou, pou madanm nan zanmi nou. Nou di ke afeksyon non seksyèl, afeksyon ap mennen fi a nan entimite seksyèl. Mentnan, tout moun ki ap vwayaje ansanm, lè w fin desann yon avyon, lè w pral fin desann yon avyon, w pase bò pilòt la, kisa w di? Ou di thank you, pa vre? Paske, pa la gras de Dye, se li menm ki mennen w anlè a. Epi, ou ateri. Li di w thank you. Gratitude dans le mariage. Si yon fi byen sèvi w, se pou w fè l konnen l byen sèvi w. De menm pou gason an tou, fò w fè l konnen l byen sèvi w. Paske sa k pou k pou fè yon moun fè plis, pa vre? Sa k pou fè yon moun fè plis? Se lè w konnen sa w ap fè a bon. Si m toujou ap fè manje, mari m, se lè sèlman manje a sale, m konnen manje a sale. Gen dwa rive yon lè, si m te konn fè manje chak jou pou li, kounye a m pral met manje nan frijidè. Paske li pa montre m apresyasyon. Apresyasyon pouse w a fè plis. Gon fason w rive w jwenn cheri a lakay la, se nòmal ou wè l di w yon pawòl. Lè w parèt fò w fè l konnen l bèl. Fò w fè l konnen l byen kanpe. Fò w fè cheri a konnen l bèl. Si toutan li ranje kò l pou ou, li fè tèt li byen bèl, ou pa janm di anyen, gon lè w gen dwa rive lakay la, ou jwenn son haa. Se sa granmè l te ba li lè l potko marye. Lè l potko marye a, l met sou li. Chemiz de nwi granmè l te ba li a. Ou pral jwenn li sou li. Seriously. Ou pral jwenn li sou li. Sa k fè sa ou pa konn diferans. Lè w jwenn li yon fason ke w renmen, fò w fè l konnen ke w renmen l. Konsa demen w pral jwenn yon lòt bagay paske w te apresye. M ap pale a pitit gason Jezikri yo aswè a. Amèn. Ou konsa ou rive sou tab la, manje a byen prepare, l byen bèl, fò w fè cheri a konnen, a bon cheri, m ap vrèman divèti m la, m vrèman kontan manje a, manje a vrèman bon. Demen l pral sou YouTube menm lè l pat konnen pou l chèche pou l fè yon lòt pla pou ou. Demen li pral menm si l pat konn fè wi, li pral sou YouTube pou l chache yon pla pou l fè pou ou. Paske w te apresye sa l te kwit la. Sa nan menm fason tou nan entimite seksyèl. Kwè nou se granmoun n ap travèse gran rivyè pou kont nou. Fi a fin sèvi w, li sèvi w byen, se pou w di cheri, m te kontan. M te byen, m te pase yon bon moman. Pou l pa konnen l te jis ap travay an ven. Amèn! Bondye beni nou aswè a. Bondye m nan beni nou. Tout sa yo se swen fwaye w ap pran. Ou pa kite vid. Ou pa kite pòt pou lòt moun antre. Nou gen dwa di, bon, nou se kretyen, nou pap tonbe, nou pap sesi, nou pap sela. Gon fason ou rete w ap panse, se kòmsi w te tonbe. Paske fi a gen dwa ansanm avèk ou la, li pa egare, l sonje lè l te renmen a Jòb. Li sonje lè l te renmen a Janjak. E gen moun, gen fi a l te mèt konnen l pap montre mari a. Se peche, m pa vle pou m al di l sa pou l wè m ap peche. Gen anpil bagay yo di se peche mwen kè m fè m mal. Paske Jezi Kris, m kwè Jezi Kris rete anlè a avè men l konsa. Li di sa k ap pase pitit mwen yo konsa la. Se mari w ye, se madanm ou. Fò w fè moun nan santi li la. Fò w fè l santi l la. Paske w ap wè gon seri de maladi k antre sou nou la fanm. M konnen nou pral ri, men li bon pou nou ri paske, konprann, l ap bon pou nou anpil. Gon seri de maladi k antre sou nou. Se paske nou pa vrèman divèti nou nan entimite seksyèl. Ou tèt fè mal toutan, ou strese toutan, ou pa divèti w. Frè m nan ap ri la, frè m nan ap ri. Tèt ou ap fè w mal toutan, ou gon strès toutan. Entimite seksyèl, si ke mesye a mennen w byen mennen, sa yo pa, tèt fè mal sa son strès ki ba w l. Nan relasyon sa se relache w relache w. Hein? Sa vle di si se vrèman nou ale selon mari e fanm, ou konprann, mete timoun yo kouche yon kote, bay yon bagay pou yo jwe, fè yo benyen sòti deyò tou pou yo jwe, pa gras Bondye. Priye pa janbe lari a. Ou menm pou ka gon ti tan avèk mesye a. Si w pa gen yon granma la pou kenbe yo pou ou, ou konprann? Pou ou menm ou kapab gen yon ti lapè avèk madanm nan. Paske gon bagay, madanm, ki jan pou fè gen mari toutan w strese? Oh, tèt mwen ap fè mal toutan. Sa se yon pwoblèm. Gon bagay ki pa mache. Tèt fè mal toutan. Gon bagay ki pa mache. Nou toujou ap kouri. Nou toujou ap kouri. Bondye mande pou nou gen tan ansanm. Bondye mande la fam avèk lòm fò nou gen tan ansanm. Twazyèm bagay ki pou la fam, bezwen la fam, kominikasyon ouvèt e onèt. Kominikasyon ouvèt e onèt. Ou pale de tou, ou pale de ryen. Fò madanm nan kapab fè w konfyans a tèl pwen, sa w vin pale avèk li la, li pran l. Li ouvèt. Pa gen kras dèyè, pa gen men kache. Madanm nan w ap pale avèk madanm ou, ou mete l chita, w ap pale ansanm avèk li. Dans le vrai sens du mot, nou pale. Onèt. E nou menm lafanm, lè mesye a mete nou chita pou l pale ansanm avèk nou, pa panse sa l ap pale a, li pa bezwen l. Ou menm, ou gen dwa pa enterese, men li menm li enterese, sa k fè l mete w chita, l ap pale avèk ou. Se paske li bezwen mete sa k nan li a deyò ki fè li menm li chita l ap pale avèk ou. Nan sa l antre l ap pale ansanm avèk ou, ou gen dwa ou menm pa enterese ditou. Se pa afè pa w. Men fò ou menm fò w kapab chita pou tande l. Fò w chita pou tande l. Paske your body language could say it all. The way you shake yourself, you turn your head like you don't care. Yeah. The way like you walk around like you're not even listening. Li di tout. Nou pale plis avèk kò nou ke avèk bouch nou. Wi, nou pale plis. Si mesye a, li te mèt se taksi l ap fè. Si l soti nan fè taksi a, rive lakay li vle pale avè w de yon kòstomè ki te ba l pwoblèm nan machin nan, menm lè w ta santi w fatige, se pou chita w tande l. Li gen dwa pa fè sans pou ou, men l fè sans pou li. Sa se te pwoblèm pa l pandan jounen an. E si l pa ka di w li, si l pa ka tèlman alèz avè w konsa pou l pale avè w sou tout pwen, l ap chache yon lòt moun. Seriously, l ap chache yon lòt moun pou l pale. L ap chache yon zanmi, wi. Paske sa k nan li a, fò l jwenn yon moun pou l degaje l. L ap chache yon lòt moun. Ou menm lafanm, ou bezwen chita pou tande l. E si fi a tou ta vini bò kote w, ou menm pitit gason Jezikri, menm si sa l t ap di w la se bagay ke w pa konnen ditou, pito w mande l esplikasyon, A bon cheri ou te di m tèl bagay, m pa konprann tèl bagay non. L ap esplike w. Men si w fè kòmsi w pa konprann, ou pa kè, li p ap janm vin di w ankò. L ap rele yon zanmi l nan telefòn, l ap esplike l, men ou menm ou p ap konn anyen de li. E lè sa w pral di li selfish, lè sa w pral di, e paske li pa kè, li p ap janm di w anyen, paske li wè w menm, ou pa sousye vrèman. Ou pa bezwen konn anyen de li. Lè nou onèt nan kominikasyon nou, madanm nan gen dwa di mesye a tout bagay. Kòm mwen te di dimanch, gen fi ki leve ki pase anpil mizè, ki pran anpil kou, ki pa t gen yon papa vrèman manman pou te leve l. Li rive yon lè se li k leve tèt li. Ou menm ki rankontre ansanm avèk li ou marye avèk moun sa fò w pran anpil prekosyon. Paske lè w panse se pa blese w ap blese l ou blese l. Akoz de kou l te pran. Akoz de vye moman l pase. Akoz de vye bagay ki nan tèt li. Lè w panse ou ka pran yon bagay w ap fè fraz ou jis ap jwe, w ap ri, li menm kè l ap dechire. Paske ou mennen l yon kote li pa t vle, li pa t vle rive ankò. Panse l ale nan menm sa l te pase a. Nan menm moun ki te fè l ditò a. Panse l rive la. Li p ap di w, men panse l rive la. Paske ou menm ou pran sa w ap di a ou fè blag ansanm avèk li. Se sa k fè fò nou onèt. Fò nou pale. Fò kominikasyon nou byen, byen etabli. Yon fwaye ki pa gen kominikasyon ladan l kote ke moun ap pale, fwaye sa pa fwaye. Li ka yon bagay, nou ka gon non pou li, men li pa pou anyen. Paske se kominikasyon ki te fè nou la, pa vre? M pa kwè mesye a te jis parèt, li pran men w, li di w ann ale. Non, sa pa fèt. Nou te koze. Kote m sòti, kote gen fèy bwa, pafwa pye fi a konn fin kraze dèyè fèy bwa paske l pa ka gade mesye a nan je. Epi fèy bwa fin tonbe paske pye l pa p rete ansanm, paske tout bagay fin kraze paske li p ap gade mesye a nan je. Lè nou te rankontre, nou te pale de rien, de tout. Nou te ri, nou te jwe. Lè de moun renmen, se bèl bagay, yo jwe, yo ri. Menm lè yon bagay ta di pou yo ta fache, yo pa fache. Paske lè sa a se yon moman chalè. Gen bagay li te di w nan renmen an, kounye a si l di w anndan maryaj la, w ap fache. W ap fache. Lè l te di w nan renmen an, w te ri. Anndan maryaj la, w pral fache. Paske sa k fè sa, ou gon bagay ou te vle atire l pi prè de ou. Ou t ap chache yon bagay, ou t ap atire l. Tout sa l te fè, se te byen. Men anndan maryaj la, si l fè yon ti blag ansanm avèk ou, gen pwoblèm. Nou pa ri vrèman. Ou ka konprann, ou wè de moun ki marye ansanm, ou rankontre ansanm avèk yo, se pou w oblije mande l kot madanm nan. Madanm nan prè l, wi. Madanm nan tou prè l. Men yo gaye. Nan vizaj yo, ou gentan wè yo pa ansanm. Yo pa ansanm. Wi, se madanm entèl, wi, se mesye entèl, men yo pa ansanm. Yo divize. Si w kapab wè vrèman, w ap wè yo divize. Pa gen lanmou. Kòman pou w fè sòti avèk madanm ou, li Jakmèl ou mwen Leyogàn? E nou sòti a de. Se pwoblèm sa wi Adan te genyen nan jaden an. Li kite Èv ap vwayaje. Nan vwayaje, vwayaje, Èv tonbe. Paske Èv jwenn yon kominikasyon la ki enterese li. Epi gade l, gade l tonbe. Kote Adan te ye? Twòp tou vid. Twòp tou vid. Pa gen moun ki fò vrèman. Gras Bondye ka fè w kanpe. Pa gen moun ki fò. Pa gen moun ki fò. Se pawòl madanm ou renmen, se pou ba l pawòl jiskaske l tonbe sou de jenou l. Se pawòl k ap mennen l ba l pawòl. Se pou ba l pawòl. Pa kite fi a fin met rad sou li lè dimanch, li fin mete l gade nan miwa l wè l bèl anpi se yon lòt moun ki pral di, madanm, ou bèl. Hein? Depoze sa, ou tèlman lwen ou kite yon lòt moun fè depoze sa nan kè madanm nan pou ou. Hein? Sa se yon bagay li t ap tann nan men w wi. Erè. Grav erè. Lè fi a pase devan w, li pase yon jan dwòl la. Se yon pawòl l ap tann nan men w wi. Wi. Men se sa. Se sa. Sa se yon kominikasyon li ye. Se yon kominikasyon. Yon gason ki parèt devan madanm ni epi l bo l epi l vire. Se yon pawòl li di l. Li pa pale, men li di l yon pawòl. Fi a konprann kisa mesye a di. De menm pou fi a tou. Li pa ouvri bouch li, li pase, li manyen mesye a. Li pase l ale. Li di l yon pawòl. Men toulède kominike la, yo konnen sa youn di lòt. Men si kominikasyon, fi a fè manje w pase bòl la, epi ou manyen l, epi ou vire. Ou di l yon pawòl. Lè l fin ranje manje a, ou pral konn sa ki pawòl li di w. Fin met manje a sou tab la, ou fin manje l, ou pral konn ki pawòl. Men, gon pawòl ki te tonbe. Sa se depozit yo ye. Fi a bezwen pawòl. Fò ba l pawòl toutotou. Konprann? N ap fè pakou a an pawòl. An pawòl. Kòm jounen jodi a, tout moun ap kouri monte, kouri desann. Tout moun pa gen tan. Fò tout moun kouri paske travay la, lekòl la, tout bagay, tout moun. Men chache yon ti tan pou nou kominike nan fason sa. Sa ap mete chalè ankò nan nou, nan fwaye nou. Paske gen fwaye ki chalè fini. Menm si w ta pase alimèt, li p ap pran. Pa genyen. Gaz fini, lwil fini, tout bagay fini. Kounye a se remete pou ta jwenn, pou ta remete nan fwaye a paske l fini nèt. Si w gon bagay w ap sèvi avè l toutan, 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 w pa pran swen de li, sa k pral pase? Fò w pran swen de li. Fò w pran swen de li. Madanm nan se yon bouke flè. Si w pa awoze l, l ap pèdi tout bote l. Tout bote l prale. E se gade w pral gade w pral wè, oh! Misye marye avèk Mariz. Mariz te bèl, sa k ap pase Mariz konsa la? Se ou k pa gen dlo, ou pa met dlo, li oblije fane. Vizaj li ba l sa, mache l bay sa, kote l rive moun wè sa se ou k pa wè l. Se sa k fè lavi a defo w kapab gade youn lòt. Pandan ke madanm nan vini pou l ede w, fò l gade w. Pandan ke ou menm ou la pou montre l sekirite, fò w gade l. Paske nan vizaj li gon pawòl li di. Li di yon bagay. Lè w ap gade jodi a, nou wè ke fwaye nan legliz yo, nou menm ki konn la parole de Dieu, se nou menm ki plis prive d'anpil bagay. E se nou k konn lapawòl, se nou k konn sa Bondye di, se nou ki ta sipoze genyen pou nou bay lemond, men nou pa genyen. Paske nou menm tou n ap struggle. Nou menm tou nou pa genyen. E nou refize aprann. Ou pa ka antre nan yon enstitisyon pou pa aprann. Fò w aprann. Fò w aprann. Pitit gason Jezikri yo, ou te gen dwa renmen ak Maris, ou te mèt nan kay avèk Maris, ou pa marye a Maris. Maris pafwa ou te gen dwa panse, madanm ou genyen ou panse se yon madanm ki dwòl. Ou di mesye si m te marye a Maris la m pa t ap gen tout pwoblèm sa yo. Se paske ou pa marye a Maris. Paske maryaj la gon lòt etap ladann depi moun antre nan maryaj gon lòt bagay ki fèt la. Tout moun pale menm jan. Nou menm la fanm nou konn fè erè sa, nou ta renmen mari nou konsa. Se konsa m ta renmen mari m. Men nou pa tire bote k nan mari a pou travay avèk li. Bote ki nan mari a pou travay avèk li. Ou pa ka konpare madanm ou avèk yon moun. Ou te mèt gon, ou te mèt, ou te mèt konn ap pale avèk yon cheri, cheri a te konn mennen w nan dizyèm syèl, men w pa ka konpare sa w genyen an ansanm avèk li, madanm ke w ap viv la la. Si w vle sa w genyen an mennen w nan dizyèm syèl, ansenye l sa. Si l selon Jezi Kris, n a pa di konsa. Paske gen ansèyman k pa bon. Amèn. Gen ansèyman k pa bon. Gen ansèyman se lè nou te nan lemonn, nou manje tout manje, se nòmal, se nan lemonn nou te manje, nou te jwenn nan se li nou manje. Pa, pa, e, e, hum. Nou konprann, amèn? Nou te nan lemonn, manje yo te prezante devan nou lè nou te nan lemonn lan, se li nou manje. Men lè nou rive nan wayòm Bondye a, Bondye montre nou lòt manje la pou nou manje, sa vle di pa lemonn nan nou kite l pou nou pran sa Bondye vle nou fè a. Men gen anpil fwa sa konn mennen ti pwoblèm nan fwaye a. Amèn. Tout sa yo se kominikasyon. Sa k fè m rive sou sa, sa yo se kominikasyon yo ye. Ou menm pitit Jezikri, si w ta genyen, m ap pale avèk nou an fanmi, si w ta gen yon mari, ou ta wè ou menm nan sans espirityèl, Bondye plis ouvri zye w sou yon bagay ke yo menm, ou pa ka jis parèt pou di, men sa Labib di. Hum? Men kisa Bondye di nan Bib la? Hum? Ou pa ka jis di sa. Fò gen sajès. On moun ki te konn fimen, èske l jis rete yon jou l pa fimen ankò? Hum? Te konn fimen 10 pak, jodi a l fimen 3. L ap kite fimen. Konprann sa k ap fè? Ou pa ka di l, oh, ou menm dat w ap fimen. Sa k fè w pa kite? Ou pa wè l ap fè pwogrè? Poukisa w pa di l mèsi dèske l ap fè pwogrè? Talè w ap wè l pa fimen 3, l ap fimen 2. Aprè 2 a l rive nan youn, talè l pa fimen ditou, paske gou sigarèt sa a sòti nan bouch li. Men ou menm ki lafanm ki konprann, ki ka konprann ti pawòl Bondye a plis, ou pa ka jis pale pou di, mwen menm m pa nan bagay konsa, paske Bondye di tèl bagay. E konsa Bondye te kòmanse avè w? Li pa t kòmanse ansanm avè w. Li te pran tan anvan w te kite fimen, amèn. Li te pran tan. Hum! Pou w kapab konprann moun nan, pou w kapab sèvi ansanm. Gen maryaj ki separe nan fason sa a. Amèn. Gen maryaj ki separe nan fason sa a. Fò gen souplès lakay ou, fò gen jantiyès lakay ou. Fò w janti. Tout sa ke, ke l te madanm, ke l te mesye, nou gon fason pou nou pale, nou gon fason pou nou kominike. Kominikasyon anndan fwaye se gwo bagay li ye. Si pa gen kominikasyon fwaye a fini, l tèmine, nou mèt tou kite sa. Leadership, sa se katriyèm bagay fi a renmen, ki bezwen fanm nan. Si fi a gade l wè, ou pa janm fon ti chita avè l pou pale l avè l de finans, de bagay timoun yo, ou pa janm chita ansanm avèk li vrèman pou pale ansanm avèk li, se gade l gade l wè w fè sa w vle fè. Se aprè w vin di l, ou konnen w divòse avè l? E pa lè yon moun pote yon lèt de divòs ba ou l divòse non. Non. Sa se yon aksyon. Lèt la se yon aksyon. Se yon aksyon final li ye. Men, si w gen yon madanm lakay ou, Quand il s'agit leadership, ou pa janm chita ansanm avèk li, pou pale ansanm avèk li, ah bon cheri men sa m ta renmen fè, men kijan m ta renmen fè l, kisa w panse? Men timoun yo la, kisa w, ou pa janm fè sa? Ou divòse wi. Ou divòse. Ou menm ou toujou konnen w gen madanm, li menm li konnen w divòse avè l. M pral di w sa k fè l konnen w divòse ansanm avèk li. Pa bliye l vini pou l ede. Se menm jan si yon gason pap travay w ap wè l boulvèse. Se sa Bondye te rele l pou l fè. Fò l travay. Gason gen gason sou li a, m pa di w gason bagay kounye a mezanmi. M pa di w pwoblèm kounye a non. Gason, nonm Jezi Kris te kreye a, si l pap travay li gen pwoblèm. Paske Lesenyè rele l pou l travay, sa nan li. Gen gason kounye a k plis bezwen fè babysit ke yo travay. Men m ap pale avèk ou de moun ke Bondye kreye a, li mete sa nan li menm. Fò l gon bagay l ap fè, paske se sa k kreye nan li. Se sa ki nan li menm, fò l fè l. Fi a tou k vin ede w la, ou mete l chita, ou pa janm pale ansanm avèk li. Ou pa di, cheri, men sa nou gen pou n fè, ou kisa w panse, kisa nou ta fè la? Pou li menm ou divòse. Lè l parèt, men sa k pral rechofe kè yon fanm. Lè l parèt anndan kay la, l wè w pran timoun yo priye ansanm avèk yo. Priye avèk yo, mete yo kouche, ou pale ansanm avèk yo. Menm lè l pa ta la, l wè w chita w ap pale a timoun yo, konprann. Gen bagay ki pi fò ke lajan. Gen moun ki konn di m bay fi a lajan, m mete l nan gwo kay, m ba l gwo vwati, kisa l bezwen ankò? Si w ta konn sa l gen bezwen w t ap sezi. Ou t ap wè, ou t ap wè menm gwo kay la pa ladan. Machin, machin ki madanm sa ap kondwi se bagay moun ap achte 3 kay, sa m bay madanm sa ou pa janm ba l anyen non. Ou poko janm rive anyen kote anyen pou ba l anyen non. Paske bezwen n ou poko janm rive nan kote pou akonpli bezwen n ou pa ba l anyen non. Sa l ap tann nan men w lan se pa gwo kay, se pa gwo vwati. Sa l ap tann nan men w lan se sa ke ou menm ou te kreye pou fè. Gon lanmou ki monte nan kè madanm sa lè l parèt li wè w pran pitit yo, ou pale ansanm avèk yo, ou konprann, ou kòmsi ou sousye de famiy lan. Ou konnen kisa k ap pase nan kè nou, nan lavi nou. Ou konprann? Ou toujou gon bagay w ap fè. Se sa k rechofe kè madanm nan. Se sa k rechofe kè l. Gen mari k ap fè tout sa yo gen bezwen fè, se apre fi a ap konnen. M ta swete pa gen yon moun konsa ki la. Sa pral yon gwo eprèv pou ou. Lè w tonbe nan pwoblèm, li te mèt kaye do w wi, l ap pran tan. L ap di l te fè l san m pa konnen, kite l fè yon ti jayi, kite l fè yon ti nwaye nan lanmè ke l ye a. Seriously. L ap ede w, li, si l ka ede w, l ap ede w, men l ap di w kite l fè yon ti nwaye. Paske tout sa l te fè, li pa t enkli m ladan l, sèke mwen m pa konn anyen. Gen fi ki rebèl, e m ap di tout fi ki rebèl, Ou p ap jwenn gras Bondye nan yon seri de bagay. Ou p ap jwenn gras Bondye. Ou rebèl, ou p ap jwenn gras Bondye nan anpil bagay. Ou wè mari ke w gen, Bondye di konsa, se li menm ki an tèt mari a. Se li menm ki an tèt mari a vre wi. M ap ba w yon ti konsèy. Gen yon sware mwen menm avèk frè Latouche, n ap chante pou n al priye. A tout timoun yo n ap chante. Epi pandan m ap chante, m di a, m ap fè blag ansanm avè l, m di a, ou menm, se Jezi ki ka chante avè w. Paske jan w pran la chan an la, m pa ka chante. Li ri, mwen ri. Sa vle di se blag nou bay. Pandan m kouche nan nwit, Bondye pral montre m sa m fè a m pa bon. M wè 3 mesye k vin devan m, li di m konsa, Sè Latouche, byen move. Lè yon moun pa konn yon bagay, kisa w fè? Mwen di, ou montre l. Epi lòt la di m, ou montre l. Epi se konsa yo disparèt devan m. Gon bagay w ap fè, se pa mari w ki nan pwoblèm avè w. Se Bondye ki gen pwoblèm avè w. Sa se yon bagay ki parèt vrèman senp. Nou ap priye ansanm, n ap chante, chan l pa konnen li pral avè l yon fason ki dwòl. Mwen menm mwen fè blag, li menm li fè blag, nou tout nou kouche, nou priye, nou dòmi, san pwoblèm. Men Bondye te gen pwoblèm a sa ke mwen m te di a. Frè Latouche pa t gen pwoblèm. Èske nou konprann sa m di a? Sa vle di, nou ka anba sanksyon, se pa mesye a ki mete nou non. Bondye. Depi lè sa mwen di, eh! Mwen menm di, oh non papa, pa nan bagay sa. Ey! Li ri, mwen ri, tout moun, tout pa gen okenn pwoblèm. 3 mesye parèt devan m byen fache, byen move. Sè Latouche, lè yon moun pa konn yon bagay, kisa w fè? M di, ou montre l. Lòt la di, ou montre m. Epi l deplase, yo deplase devan m nan. M leve maten an, m ap fremi, m tranble tankou yon fèy bwa. Lè yon fi ap fè rebelyon nan maryaj, ou se yon moun ki an danje. Tande! Mesye a ka ba w pase, Letènèl pa ba w pase. M ap redi sa ankò, lè yon fi pa tande mari l, mesye a ka gen konpasyon pou l, ta di, a bon cheri, m padone w, pa gen pwoblèm. Sa se mesye a. Jezi Kris kanpe l di non! Se pou l rekonèt sa l fè a, se pou l rekonèt sa l fè a. Sa vle di ou wè ki ka w, si w fè sa w vle, anndan maryaj la. Ou menm ki gade mari a, ou konprann paske sa w ta renmen an se pa li k la, kòb li pote a, menm si l t ap fè 5 santim w ap fè 80 santim, gade pa w la se li k pi ba. Pase gon benediksyon lè yon fanm konprann a ki moun l ap sèvi. Gon benediksyon la. Pou fwaye a beni. M pa konprann men Bondye gon aksan l met sou fanm. On gason te mèt ap fè tout sa l vle pou fwaye l beni. Si fi a rebèl fwaye a pa ka beni. Si Jezi Kris te ka fè tout sa l vle, li bay tèt li sakrifis. Men si legliz pa koube. Se sa k fè, nou menm pitit fi Jezi Kri yo, Satan atake nou fò. Satan atake nou fò. Paske l konnen si l jwenn nou gen anpil bagay li jwenn. Amen! Si l jwenn nou gen anpil bagay li jwenn. Aswè a n ap konnen ke bezwen fanm sekirite, premyè bezwen fanm, pitit gason Jezi Kris yo, fò pitit fi Jezi Kris yo santi an sekirite. Si yo ta tonbe la, yo tonbe sou bon bra, pase bra ap ramase yo pou l fè yo kanpe. Amen! Afeksyon non seksyèl, ou p ap kòmanse avè l pou vwayaje, paske gon kote pou kòmanse. Amen! Gon kote pou kòmanse, alelouya! Gon kote n ap kòmanse. Nou p ap derape tankou moun ki pa gen bon konprann. Se pa sa n ap fè. N ap derape nòmal. Paske fò fi a kontan, fò ou menm ou kontan, fò nou derape nòmal. Nou p ap kouri. Afeksyon non seksyèl. Bay madanm ou afeksyon, gen maladi l p ap fè. W a jwi l plis, l a viv avè w plis, l a rete plis pou ou. Paske se ou menm k ap jwi l. Amèn. Fò kominikasyon ouvè. Fò nou kapab kominike de rien et de tout. Fò nou kapab pale ouvètman. Mesye a te fè yon move, paske gen moun se konsa yo leve, depi yo leve y ap pran kou. Kèlkeswa jan mesye a ta vini sou, fò w kapab konprann li. Fi a tou fò w kapab konprann li. Fò nou chita pou nou kapab pale. Fò fi a kapab wè gon lidè nan kay la. Gon moun, gon lidè nan kay la. Fò l kapab wè gon lidè nan kay la. Gon lidè. Fò l wè sa. Pou timoun yo, pou l kapab, pou w kapab yon egzanp pou timoun yo tou. Paske pa bliye, ou gen pitit gason w ap leve, ou gen pitit fi w ap leve. Gen gason k ap di w li p ap janm pran yon fi kòm manman l. Paske l wè sa manman l fè. Li wè kijan manman l atake. Gon pitit fi k ap di tou, mwen menm m p ap janm pran yon moun kòm papa m. Li wè kijan papa a ale. Egzanp sa l pa vle l pou fwaye pa l. Afè moun ki gen bon konprann nan. Men sa k pa gen bon konprann nan, l pral pran. L ap repwodui. Repwodui jan papa l ye, repwodui jan manman l ye. Ap toujou gen manman l sou tè a, ap toujou gen papa l sou tè a. Sa vle di nou menm ki gen timoun, gon fason pou nou, gon fason pou nou jwe wòl la. Si w bezwen pou move bagay yo pa repete, fò w ranmase pye w. Ou pa ranmase pye w, ou pral repete akòz de ou, pitit ou pral fè l. Pitit ou pral fè l, pitit gason w lan pral fè l, pitit fi w la pral fè l. Fò w ranmase pye w pou yo menm yo pa fè l. Ou bezwen lè yon moun marye a pitit fi w pou l di w mèsi. Men sa m bezwen. M gen 4 pitit fi, m pa gen moun k ap vin plenyen nan pye m. Mèsi. Pou yo pa vin mande w kote w te ye, sa w t ap fè. Ni pitit gason an tou, lè yon fi pran l pou l di w mèsi. Pou ansenye l atèl pwen pou l pa fè pitit fi moun yo pase mizè. Se sa k on fwaye. Ou menm ou te gen dwa pa gen moun ki t ap ede w, men ou menm lè w vin aprann fò w ede pou moun pa pase mizè. Gen moun se pa fòt yo, sa yo jwenn nan se li yo menm yo repete. Pa fòt li, sa l jwenn nan li l repete. Men si l te jwenn yon bagay meyè, l t ap repete sa ki meyè la. Aswè a, gen yon sèl bagay mwen vle di. Menm si ou pa t ap sonje tout sa m te di, men w ap kenbe sa. Gen yon evènman nan moun ki marye quand il s'agit intimité sexuelle. E Satan konnen sa tou, li fè sa eksprè. Nou menm ki pa t, moun ki pa t fèt nan levanjil, ki pa t gen krent Bondye, alò, lè nou te renmen, gon seri de bagay nou te konn fè. Amèn. Pou moun ki te gen krent Bondye, ki te nan konn levanjil la, gon seri bagay li pa t fè. Alò, nou te ouvè de pòt sou lavi nou. Amèn. Gen pòt lè w ouvè l sou lavi w, li ka mennen w lwen. Se yon pòt ki ouvè, men k ap mennen w lwen. Quand il s'agit intimité sexuelle. Gen anpil moun ki te konn manje byen lè yo potko antre nan maryaj la. Mete l konsa. Pale an jagon pou nou paske gen timoun. Ki te konn manje byen lè yo potko menm marye. Men lè nou fin marye, afè dezi pou youn pou lòt la pa genyen. Gen goumen nan dezi pou youn pou lòt. Si w te ouvè pòt lè w potko marye, pandan ke w te antre nan entimite seksyèl, ou te ouvè pòt, sa vle di lè w antre nan maryaj sa, ou pa antre a de moun sèlman. Ok? M kwè ke n ap konprann mwen. Ou pa antre a nou de. Tout moun wè ou antre a nou de. E sa k fè, nou bezwen anpil lapriyè. Priyè de delivrans. Priyè de delivrans. Ke l te pou fi, ke l te pou gason. Pafwa yo konn di konsa, e ti gason, kite l ale. Ah, ti gason pa konn pèdi. E poutan ti gason nwaye si tèlman l pèdi. Ou bezwen priyè de delivrans. Lè ou antre, si m te gon patnè avan frè Latouche, patnè sa an espri l akonpaye m. M kwè nou konprann, amèn? An espri l akonpaye m. M antre m marye avèk frè Latouche. An espri l toujou akonpaye m. Se sa k fè gen maryaj ki kòde. Mesye a ka rive pou l domine, l pa ka domine. Paske espirityèl domine sa k fizik la. Sa k espirityèl la toujou pi fò ke sa k fizik la. Sa ke w ka wè a. Fi a ka rive pou l ede mari a, l pa kapab. Gon espri ki domine l, ki fè l pa ka rive nan ekstansyon l dwat èt rive a. Se sa k fè m ta konseye pitit fi nou yo, espesyalman pitit fi nou yo, gen de priyè fò antre l nan kay ou. Ou konn tèt ou, ou konn ou menm, ou konn ki faz ou te pase. Amèn. Fò antre l nan kay ou. Quand il s'agit intimité sexuelle, ou kapab la ansanm avèk mari w, sèvi mari w, men ou menm ou pa la. Pa gen anyen vrèman ki mouvmante w. Ou gen dwa pa ka menm ka pale sa avèk mesye a. Sa depan de moun nan. Sa ka tounen yon jouman pou ou. Sa vle di ou menm ki santi w konsa a, gen priyè pou fè pou detwone sa k kenbe w an otaj. Fò detwone l sou lavi w. Ou detwone l sou panse w, ou detwone l sou nanm ou, ou detwone l sou lespri w. Paske w fò w lib pou rive pou sèvi, fò w lib. Si w pa lib, ou pa ka sèvi. Ke l te gason, ke l te fi. Se sa k fè w ap wè anndan maryaj la toujou gon fristrasyon. Nou kapab anndan men nou mare. Ok? Nou mare anndan maryaj la. Gon kòd ki kenbe nou, nou pa wè l. Èske tout moun te marye menm jan? Non. Èske tout moun te jis rankontre avèk Jak epi l jis marye epi tout? Non. Gen moun Jezi pral fè l gras, men anpil pwoblèm. Anpil traka. Jezi pral fè l gras. Se sa k fè menm jan ke m ap di w la, plis ke, plis, ok, entimite seksyèl se antre nan mwen epi wè. Entim. Pataje nanm ou. Nanm ou ka fele. Èske w konnen nanm ou ka fele? Nanm ou ka fele. Nanm ou ka fele. E yon moun ki nanm ni fele, li pa ka fonksyone nòmal. Sa vle di m ap mande nou aswè a, lè w antre nan lapriyè, pa antre kòm bebe. Pa antre kòm bebe. E gen priyè pou fè, fò fè l nève. Espirityèlman w nève. Paske gen bagay ki pou ki kenbe w, si pou yo lage w fò w nève. Fò ou menm ou di m fatige. Ou fache pou yo menm yo lage w. Si se pa sa w ap marye, y ap rele w madan entèl, y ap rele w mesye entèl. Men jwi maryaj, ou p ap jwi l. W ap toujou fristre. W ap toujou gen pwoblèm. W ap toujou gen traka. Aswè a se te yon privilèj pou nou te fè ti pale. E mwen kontan dèske nou fè ti pale a. E mwen swete gen yon bagay ki te di pandan ke mwen t ap pale, pandan ke Sentespri li menm t ap pouse m pou m te pale, gen yon bagay ke ou menm ou te aprann de li. Pa bliye, pa janm gen moun ki konnen vrèman. Pa gen moun ki konnen. Ou konn sa k fè anpil fwa nou pa ka aprann, se paske nou panse nou konnen. Depi w panse w twò konnen, w p ap ka aprann. Kote w ye, w ap toujou ret la. Ou p ap janm fè avan. Se lè ke w panse w pa konnen, ou ka chita nan pye yon moun ki pi piti pase w, men w aprann de li. Konsa, fraye w ap yon fraye ke ou menm ou apresye. Mari a kontan, ou menm ou kontan, n ap fè plis tan sou tè a, en amour. Konprann? Kèlkilanswa sa k ta pase, n ap toujou renmen paske w gen konesans de. Ou konn kijan pou mennen youn lòt, ou konn kijan pou ancheri youn lòt, ou konn kijan pou desann Lè w fè yon bagay ki pa bon pou desann nan pye mari a, pa janm di pitit fi yo, pa janm di ke ou p ap desann nan pye mari w. Ou menm tou pitit gason Jezikri a, pa janm di non ou pa ka mande madanm ou padon. Paske gen gason ki ògeye. Gen gason ki di mwen menm se gason m ye, sa m fè se byen. Ou p ap jwenn gras Bondye si w konsa. Ou p ap jwenn gras Bondye. Bondye sèvi mal avèk ògeye yo. I mete yo, i mete yo, i menm mete, se wè pou ta wè jan Bondye sèvi avèk ògeye. Nou tout gen bagay nou kapab fè mal. Si se mwen ki fè mal, m desann mwen. Si se li ki fè mal, li desann li. Konsa n ap grandi. Bondye beni w aswè a. Bondye m nan beni w. Se yon privilèj. Nou bay Bondye glwa. Bondye beni w. Bondye beni w.